Mwen salye nou, jodi a m vin pale nou de rapè sa, non li se Wendy King. Mwen vin di nou konbyen kòb li fè sou chanèl YouTube li an pandan tout egzistans li. Li gon chanèl YouTube jan n ap gade a, non li se Traka Music Group. Chanèl sa li kreye l, li te kreye l 12 oktòb 2012. 12 oktòb 2020 an la pral ba l 8 an. Li gen 50 videyo sou li. Total views li se 70 364 266 views. Men jodi an la mwen pral di nou konbyen kòb an jeneral videyo li yo fè sou YouTube. Ou pap janm ka konnen konbyen kòb yon atis fè sou chèn YouTube li. Se sèl atis la kap konnen oubyen si li gon moun kap jere chanèl la kap konnen. Jan ke mwen fèl, mwen menm mwen toujou fèl yon fason ke menm ke m pa jwenn li men li prèske. Videyo Wendy yo koute pa 1000 views 3 dola. Kòm, etan done ke se pa tout ki monetize, nou pral pran an 2 dola, pa 2 dola chak 1000 views. Kisa nou pral di? Nou pral di se total views li gen sou chanèl li an, ki se 70 384 266 lan, n ap divize l pa 1000, apre sa n ap miltipliye l pa 2. Rezilta a se 140 768, 532 plis. Sa fè m ekri plis la, se paske li ka fè plis ke sa. Pandan sa e valè kòb Wendy fè sou chanèl li an pandan tout egzistans chanèl lan 8 an l pral genyen. Mèsi dèske w te gade videyo an. Si w te renmen videyo an, ban m yon like. E si w renmen jan de videyo konsa, m ap mande w abòne a chanèl lan pou w ka jwenn plis videyo konsa. Randevou kase pou yon lòt atis. Bye.